Se te Gègès nan avèk yon bon zanmi ki te leve ansanm, ki t ap grandi ansanm. Paran tou de timoun sa yo se te bòkò, ougan. Paran Gègè Tilandeng se te yon ougan ki te konn ap fè byen. Paran lòt zanmi Gègè Tilandeng nan se te yon ougan ki te konn ap fè mal. Lòt semèn men mwen pral jije sa apre 20 tan. M ap manje yo grenn pa grenn lè m vini. Pandan tou de ap leve, Gègè Tilandeng gen ide pou fè byen, lòt zanmi an gen ide pou fè mal. Nou pral swiv istwa sa byen pou n wè. Ant de timoun sa yo, kiyès ki pral pèdi? Gègè Tilandeng di l ap ret nan zòn nan, li pral la pou fè byen sèlman. Lòt zanmi an di nan zòn nan li pral fè mal, se l ap manje timoun kou granmoun. Ann swiv pou n wè apre 20 tan, kiyès k ap pèdi. Abòne ak chanèl Gègè Tilandeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo. Volume Records, baby. Gègè Tilandeng, yeah. Lanmò s on pasaj oblije. Yeah, yeah. Yo tann lanmò. Se pou tiye y ap tiye tou. Ou konn sa, mon frè. La m ta kwaze avèk vye tenten malfektè sa yo rele Wawens nan mesye. Sezi, w a di m sa fè w sezi a. Monchè Wawens pou m pa ta sezi, gad jan w vin gwo, w anfòm. Non, m ap bwè ti anpoul, m anfòm. Talè, ban m di w bagay. Èske e pa nou menm k ap fè tripotay sou nou, nou fè m ap mal viv la? W ap mal viv, w ap tout timoun k ap mal viv menm. Poukisa? Men m wè w la m tèlman sezi, m panse an Frans ou te ye wi. An Frans, Pari m te ye, m pa t an Frans. Yo, mwen m di w yon bagay la. Wè men m pral voye yon fo misyon ban w. Wè depi w pa fè l, w ap pase nan plas la. Paske men m pa nan kaka kounya menm. Nan ki plas sa? Nan plas. Tankou m pral tiye moun nan, ou pa ale, ou al tiye moun nan, m ap tiye w. M pral di w yon bagay. Wè men menm, ou pral di Gègè konsa, m ap rele l. Èske w konn Gègè? Wi, m konn misye. Wi, sa m di w la, ou pral di l. Ou pral di Gègè konsa, Wawens ap mande pou li. Zanmi pa l la ap mande pou li, tande. Ah, ok, wi. Paske lè w wè m kounya, di mwen k mèt zòn nan. M ap di sa, m ap di sa. Si w gen mikwo, mèt la mache nan zòn nan, di mwen k mèt zòn nan, mèt Wawens. Wi, ok, ok, ok. Men lage m non. Sa w manje konsa? Ou fè m pipi mwen sou mwen monchè. Ou sonje sa m di la? Ok men m dwe di tou monchè. Lè w wè Gègè, di Gègè, Wawens ap mande pou li. Bon zanmi pa l la. Men ok. Si w pa ta jwenn li, rele l nan telefòn. Ok wi. M mèt branche kounya. L ap vin sou ou kounya. Ok. Ou tande? E pa mwen. Pa gen pwoblèm. Tande sa m di? Wi, m ap di sa wi. An bon ok. Pa kwaze avè l sou tèl ou m ap rele rapid. An bon ok. Lè w mache la w ka kwaze avè l. E pa gen pwoblèm, m ap kwaze avè l. Men depi w pa ta fè l, m ap tou pran w. Tou pran nan plas misye. Mesye oh! Sa k pase nan tèt mwen la? Ki gwòg m sot bwè la mesye? Pou m ap depale devan nèg la mesye. On nèg m ta dwe ouvè wi mesye, on nèg k ap fè moun mal nan zòn nan mesye. Ha! Misye gen gwo dyab vre mesye, si misye ka sonde m mesye oh! M ap depale ba nèg la mesye, nèg la pa di mesye. M pa wè sa nèg la fè m mesye, on ti lang kenbe nan kòlèt mesye oh! Mwen ale. Se pa gègè tou, misye menm pa jwenn tou, misye pa lanmoun. Se nan non Larèn Èzili, Prezidan Èzili Freda, Ogou Batagi, Ogou Batagi, tout dyab papa m kite pou mwen yo. Gen bagay ki pap ka fèt nan zòn nan. Si yon chen pa nan ren avè w, ou kenbe l. Ou esye yon poud sou li. Se yon kretyen vivan menm. Se timoun ki sou katye yo, ki avni yo? Se jèn gason katye yo, ki avni yo? Depi lè nou t ap leve, ha, tout ide Wawenn se te pou l malfektè. Chen sa, se misye pou eseye pou sa fè. Kòm mwen wè sa mwen menm, m ap wè chen sa ka mouri. Chen sa te mèt te pèdi tout plim sou li. Rete zo sèlman. Chen sa pa ka mouri. Nan non Larèn Èzili, chen sa pa ka mouri. Wi, chen sa pa ka mouri. Sof si, dèyè mòn pa ta gen mòn. Gad wawens mesye, m leve la avèl nan ti tèt zòn sa mesye ki dèyè fèm pè mesye. Misye vin tounen yon gwo malfektè mesye. Misye te di lap malfektè apre 20 tan, malfektè vre mesye. Oh! M poko janm sezi konsa non mesye. Premye fwa m sezi konsa wi. Gyèt! Oh! Pwoblèm ap fini nan peyi sa non papa. Oh! Kyèt mesye. Gade yon zòn. Jan m wè a la l genlè fè fredi. Jan m ap gade a la. Fredi a pa tèlman lwen m la non. Apa! Kyèt m bezwen la wi. Se yon nèg ou bezwen ou pa ka rete yon sèl kote non. Genlè ban m fè yon ti deplase wi. Fò w rive pi ba. Ey, m pa konprann zòn sa menm. Zòn nan tankou yon dezè moun p ap viv ladan l. Zòn nan genlè gen malfektè ladan l tou a. Pou yon zòn pou w pa ka viv nòmal. Bagay serye. Oh, ey, piti ba la m ba l, m ba l, m ba l, m ba l. Ey, a gen la menm. A m te m di w vin ba l. Gafa wi, m ba l m di w m gen pou m ba w. Se papa m tou grangou grangou m ni sa. A fini mouche. Ou gen manje? Wi m gen manje. Kote? A monchè. Bon. A fini monchè. Tou grangou grangou misye ap rele m mesye, sa w vin fè la menm? Wè vye bò isi a koste l tankou yon dezè menm. Aba. Oh, gade yon zòn. Yo di bò isi yon dezè a vre. Oh wi menm. Yo frè min. Gad gen la. Bon dènye modèl malfektè k ap bay pwoblèm nan zòn sa yo frè. Men ni. Depi sou jan m te wè zòn nan frè. Yo, m leve bò isi a tou piti. Li pa t janm konsa. Men kan m vin gwosè m ye la, wotè m ye la, ti laj sa ap moute a la, bwè sa gentan tounen yon dezè. E men menm, lè m te piti menm, m te kwaze vye malfektè a t ap pale tenten, m konn panse jwèt l ap pale, m di aprè 20 tan li pral dirije zòn sa. Malfektè yo rele Wawens lan monchè. Yo frè, m pa janm wè a misye frè. Aprè m resi kwaze a misye frè. M tèlman wè misye avèk. Talè monchè, gen yon non w site la m pa konprann. Tounen CD a mwen ankò. Misye rele Wawens menn. Ki Wawens? Vye malfektè anba a monchè piti tèt grenn pye atè a menn. Woy! Jezi! Kisa l fè? Pitit tèt grenn ki pye atè a monchè. Sa l gen la? Li mouri? Non, vin tounen yon gwo malfektè. Mal kisa? Chen sa ka mouri, chen sa. Haa. Mwen sa wi, de jou an jou, m dwe ogmante lwa m yo. M dwe ogmante lwa m yo. Paske lwa ginen, se yon lwa ki lan lè l ap fè aksyon. Menm ke l lan, m dwe toujou chofe lwa yo. Toujou chofe lwa yo, toujou jete bout, toujou jete klen atè, toujou rele yo, toujou pale avè yo, m p ap neglije anyen. Neglijans kapab koz ou pèdi tout sa ou pa ta dwe pèdi. Neglijans. Se sa k fè, mwen menm, anvan papa m te disparèt, li te mennen m nan bwa. Li te mennen m nan bwa. Li te mennen m nan zile. Li te moutre m fèy nan bwa, tout sa fèy nan bwa kapab fè. Avèk fèy nan bwa, fèy sa n ap gade yo la, pa gen anyen ou pa ka fè ak fèy sa yo. 3 branch fèy sa kapab geri nenpòt moun ki malad. Sèlman fè sa w ap fè a byen. Depi w fè l byen, malfektè, dyab, pa gen youn nan yo k ka kanpe anfas ou. Gad yon solèy Bondye ba nou. Gad yon solèy Bondye ba nou. Si Bondye ba nou solèy, nou menm k ap sèvi lwa, nou menm ki di nou nan dyab, ann pa fè mal, ann sove lavi timoun yo, ann sove lavi jèn gason yo. Monchè, mwen menm, sa pa ka fèt. Koute tan m la, mwen menm. Sa pa ka fèt. Bon, bon, m ale. Pa fè mal, pa fè mal, w ap tonbe mal. Pa fè mal, viv sa kanibal. Tonbe, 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 tonbe. Men lè m mouri, lè m mouri, lè m mouri. Malfektè. Ah, ou genlè pa konn sa w ap di non apa. Ou wè, e fò m met je sou ou genlè ap fimen bòz an kachèt wi frè. Non, m ap pale bagay serye a nèg la. Enben. Yo men, m tèlman wè misye, misye tèlman, malfektè a tèlman fò sou misye, misye gen la dènye degre a li. Woy! E, kè m sote, piga l vin manje m la non. Yo frè. A vle di, wè, a, sa tou egzanp wi papa. Wè lè w ap leve pitit ou, sa l di w la pye a la pye l wi. Sa. Yo frè, a frè m kwaze a misye men. M ap pale a misye m pè. Bon malfektè a misye ye? Wi. Paske misye a dènye degre a. Paske m ka pale la epi misye ap li panse m. Tèlman m pa nan jwèt. Gafa wi. Bagay serye, m sezi. Kaka voye nan mouda zòn nan. M ap pale nan kè nèg la tande mesye. Nèg la di, an e nou menm sa ba ou. Sa w fè? Nèg la pran m nan kòlèt. Sa w fè? Oh m lage kò m ba li monchè. Li pa fon hein? Vire m. Ey, Talè, ou di lè a pou papa m, ban m voye katon pou sa, zonbi m ap pale non frè. M ap chache ti moto la fè nan lari la kouri. Mwen pale pou zòt sa chak malfektè a wi. M ta byen ba nou ti kras. Depi ou pa nan bagay mwen menm, e konsa m aji kounya la. Ti moun sa yo gen twòp defo. Men kote lajan li mèt li menm nan? Kot ti moun sa li? Bay ti moun sa la ap jwe lajan li nan zòn sa wi. Chak jou m pale li ban ki mèt kochon. Ay sou bil li nan boudal. Mwen gen vant m ka fè yon lòt mwen menm. Depi lal mouri. Sa banm konnen yo pap ka manjel paske mwen la mwen menm. Malfektè pa malfektè nan boudaw. Bon mwen gen nou pa vini. Nan mwen kote mwen menm. Non monchè avèm wap pale monchè pitit mwen la monchè. Enben, sa misye fè w? Yo frè misye voye m al rele gègè pou l bese gègè m pa konnen non. Ou al dèyè gègè ou menm? Hein? Ou al dèyè l? Non. Mwen m pa nèg la monchè. Non m pa fin twò fè w konfyans non apa. Kisa si de nèg sa ta kwaze zen mele hein? Eh! Gade zen kraze nèt monchè. Bon malfektè a. Mezanmi gade yon zòn mesye. Yo baz! Kote m poste m anlè a, m kanpe konsa, m santi fredi a sou pye. Mezanmi! M di ban m fon deplase m ap desann. Men depi lè m ap vin bò isi a m fè kyèt. Kyèt mesye, m santi bò isi a gen malfektè. Sa ki te malfektè dèyè? Oh! Yo baz! Wè, gyèt mesye, kè m, m konnen kè a pa fin twò bon. Yo, sa k gen menm? M lage pye m ya pa ret la. Yo kè a sire la sire frè. Eh, non, kè m gon fil a koud ladann. Ye gade seri de nèg mesye, nèg yo lach pase. Nèg yo lach pase teren avè si mesye. A mesye nou lach twòp mesye, m pa ka fonksyone avè n mesye. Ala nou ti kat bagay monchè pou yo bon. A ou jennen bouch ou papa. Ok. Wè Rafa sa. Voye rele gègè mwen l pa rele. Hey! Misye pa rele nèg la. Wè si misye te rele nèg la, nèg la t ap vin kote m. Jan m konn misye renmen m konsa. E depi l vin kote m, fò m pran l. Si m pa pran l nan pwazon, fò m pran zonbi misye. Paske misye frekan. Pran ayisyen an, e paske ou pa gen manje nan men w. Si w te ba l manje, li t ap kouri vin. Menm lakay ou pa t ap gen te vin, nèg la t ap vin kote w. Te m bezwen bwè san. Lwa kriminèl sa fò m sèvi djòb sa yo pi fò wi. Se tonnè kraze m fò m manje gègè mwen menm. Ay gègè pa ka pa ka men wè si gen konbyen tan la fò l rive yon bon laj m kwè. Fò m manje misye. Misye pa fè yon pitan sou katye a. Mwen menm yon djab m pa djab pou pran yon ti moun. Paske sa yo fè m nan depi m te gentan di m ap djab m ap djab. Nèg la se pou nèg ki te ban m kou an se pa vrè m ap sere nèg sa. Se nèg sa ti mèt mouri. M ap antre anndan tou a m fout nèg la zo dlo a. E m ap ba li la degi pase m pa nan jwèt non. Oh. Fò djab mwen moute m la menm pase fò m al kot gègè a. Fò m pase nan tout zòn nèt. Lwa kriminèl ki pral moute m menm. M ap bwè san granmoun, timoun. Menm poul m jwenn m ap manje mwen menm. Chen. Ay m pa jwe mwen menm. Wè kote m pase depi w pase la w tou wote mwen menm. Se sa m fè toujou mwen menm. Sa m ta fè la ankò non. A m pa gen boulatcha, m ta nan boulatcha menm fè lwa moute m, m pa konn sa pou m fè ankò la non. Al eseye fè yon bagay la mwen. Oh, pale Rafa wi li pa vle tande m. Pale li pa vle tande m. Pap kite sa pase vre. Pap kite misye fè moun anyen nan zòn nan. Kite sa pase. Fè m fè fas a lisifè, wè ti malfektè sal sa pandan m la li ka fon kaka nan zòn nan. E mwen t prèda a wi. E mwen. E mwen t prèda a. Sa pap pase konsa. E mwen wi. Oh, pè a. Sa t ye la pitit mwen. Oh, m sezi mesye. Pè a, m konnen pè a pa nan bagay, w ap jwe, pè a, m ap jwe, w ap fè konnen pè a, sa w gen pè a? On nèg, on vye malfektè sal li k ap fè kòlè nan zòn nan konsa. Kòman sa pè a? Bon, pè a, on e pè a, men m pa kwè on malfektè on ti pè a sa fò. Malfektè t rele Warens, aprè 20 tan e li k ap dirije zòn nan. E sa l te di m wi. Ale, gen bagay m pa ka konprann. E ben, Warens ou di m wi pè a? Wi. Bon, pè a, m pa kwè Warens se ka vin, Warens se ka di w bagay konsa pè a. Lè misye te piti, misye te chita, m te di l leve, li jwe, m te fout l yon dlo, li te di aprè 20 tan l ap manje m wi. Pè a, ban m di w pè a. Papa m anperè Frisnè, ou pa wè l? Anvan l ale pè a, li kite sa pou mwen pè a. Paske se pè a m ka eksplike sa. Kite sa pou mwen. Èvè malfektè nan zòn nan pa t ka fè jèn yo anyen. Mwen menm mwen ka konbat a malfektè nan zòn. Se moun ou ye. Fè gè 14, fè Bagdad, e mwen t ka konbat a malfektè sa. M bwè sann, m pa konn sa pou m fè. M bwè sann. A ban m tann yon pyèj la menm. A gen ti jèn ki vin chita la vin radote, mwen menm, m ap eseye tann nèg la menm, mwen si m ap tann nèg la. M ap tann nèg la la pou sa. Sa ka pa konn egziste, m pral rele lwa kriminèl la pou mwen si m p ap ka pran yon moun nan kriminèl la. Kriminèl la menm nan kay la menm. Ay m konnen e ou m ap sèvi, se ou ki toujou ap pwoteje m menm. Sa m di w, sa w di m se sa. Ay men m bezwen sann, m pa ka ret konsa non. Kriminèl! Oh, kriminèl. Oh, ah. Ok, tann li la. Ok. La m pa ka pa pran yo la vre. Yo di m se dyab, oh, se vre, oh. Yo di m se dyab, oh, se vre, oh. Manje timoun, manje granmoun, manje ti chen, manje menm moun fou, oh. Yo di m se dyab, oh, e se vre, oh. Ok la. La, nèg sa. Ay, si m pa konn nèg sa vre, kriminèl ou mèt konnen. Tout sa w mande m m ap ba ou. Se sa m met la, fò m pran moun wi. Detounen kraze m fò m pran moun. Konn kriminèl la, kriminèl wè moun ap chita la, kriminèl ap chita la. Fò m pran moun sa pot ban mwen. Fò lè m fin ap jwenn moun sa, wè depi m pa jwenn moun sa la, kriminèl konnen m p ap sèvi mwen menm. Ay, sa m bezwen bay mwen menm. Depi kounye la tou fè sakrifis avè m menm. La jwe mwen menm. Hey, ale. Kouche nan sèkèy la, m ap gade tèt zòtèy la. Pè a, pè a, wè pè a, pè a, wè, ou mèt fè m konfyans pè a. Mwen ka jere misye pè a. Pè a, ou pa wè m timoun se vre nan laj pè a. Pè a, men kou m gen anba menm pè a, m pa la pou m fè moun mal non pè a, men m ka jere tout bagay nèt wi pè a. Misye twò fò pou ou. Pè a, o non de Èzili Dantò fè, pè a. O non de Èzili Freda. O non de Bawon Lakwa, pè a, m ka jere tout bagay pè a. Pè a, ou mèt poze w pè a. Ou ka twò fèb pou misye. Pè a, anyen pa, pè a, gade, pè a, ou mèt kwè m pè a. Gade, pè a, kòm m pa prete pè a, se ou pa m ta prale pè a, ou mèt ale pè a. Pè a, w ap tande nouvèl yo, pè a. W ap tande nouvèl yo, pè a. Pè a, mwen di pè a, anyen pa ka fèt la, tande m la, pè a. M kanpe la mesye pa yon granmoun ki pase la non mesye zòn nan vin sonm wi sa pase zòn nan la mesye kyèt m te konn chita anlè a map bay gad si pa gen nèg anlè a pou m fon peste anlè a kyèt menn bon m fon peste anlè a anba pèt lajan kèk nèg bay bon m fon peste la apa. Abòne ak chanèl Gègèt Slandeng nan pou w kapab jwenn tout pwojè li yo.